Se yon edisyon espesyal. Nou kapab konprann, m konnen gen anpil nan nou ki deja okouran, ki deja tande jisteman bò kote Félix Badio, nou wè ki sòti nan silans li. Félix Badio ki fè plizyè, plizyè gwo, gwo akizasyon, medam, mesye, pou pa pale de Ariel Henry dirèkteman. Félix Badio ki lonje dwèt li, men longè, pou pa di nan zye Ariel Henry. Evidaman, nou pral ba w plis detay 100 kote Pierre Espérance. Gen anpil, anpil dosye nou pral pale avèk ou e nou pral analize avèk ou, epi an menm tan, n ap di w mezanmi, relax, kalme nou enpe. Atansyon pou nou pa pran nan divèsyon. Atansyon pou nou pa pran nan divèsyon. E pandan n ap pale de divèsyon, ebyen, nou te gentan di l, jou Ariel konte. Kisa sa vle di jou Ariel konte? Sa vle di gen seri de moun, gen seri de gwo towo, pou pa di gen seri de peyi ki kòmanse retire kò yo anba vant Ariel. Donk gen de garanti k ap bay la. Gen de garanti k ap chèche la. Gen de amnesti k ap pale la. Gen gwo koze k ap pale nan repiblik lan, epi gen seri de moun y ap akize egalman. Ou menm, rete fokis. Rete fokis, medam, mesye, paske teknikman, sa k ap di yo la, meyè bagay, meyè fason pou ta konnen èske se vre, èske se pa vre, gon bagay ki rele detektè de mensonj. Men, mesye sa yo pa bliye se son dè ekspè. Dè ekspè a la matyè, pa bliye kiyès yo ye. Yo gen dwa akize w. Yo fin fè yon krim, yo ka akize w pèsonèlman. E yo kapab kreye prèv menm pou fè w konprann ke se te ou menm. Men senpleman, atansyon, medam, mesye, pa bliye, lè w ap pale de Lèzetazini, pi gwo sèvis entèlijans lan, lè w ap pale kote mesye sa yo pran fòmasyon, se menm Etazini sa. Men avan sa, avan sa, ban nou salye Lionel pi Anderson ki pral ban nou plis detay, paske gen anpil, anpil aktyalite odela de Félix Badio. Evidaman, nou pral pale sou sa. Men avan sa, mesye, m ap salye nou. Bonjou Jimmy, bonjou Leonel, bonjou a chak grenn moun ki konekte avèk toujou e yon plezi e pou n antre lakay nou toujou nan lide e pou n pote pou ou tout dènye enfòmasyon k ap domine aktyalite a, kit se nan peyi Dayiti, kit se atravè peyi lòt bò dlo. Yon lòt fwa, n ap di bonjou tout moun, bonjou Jimmy, bonjou Leonel. Bonjou Anderson, bonjou Jimmy, bonjou tout oditè, oditris. An menm tan, sa depan de lè e ki kote w ap gade nou, w ap swiv nan lè sa. Ankò yon fwa, nou kontan antre lakay ou nan sousi pou nou kapab pote enfòmasyon pou ou, enfòmasyon ki ap domine aktyalite a ankò yon fwa, medam, mesye. Ebyen, nan kad emisyon sila, ebyen, nou kapab di, pli de pè ke de mal, nou wè la genyen asasen, les principaux assassins de l'ancien président Jovenel ki yo menm kòmanse mete tèt yo deyò la. Pandansetan nou wè peyi a li menm li an ebilisyon. Pandansetan nou wè popilasyon yo nan lari pou mande, pou reklame depa Ariel Henry, ebyen nou wè la Joseph Félix Badio aprè John Joël Joseph ki li menm te plede non koupab, ebyen nou wè jisteman Joseph Félix Badio mete kò l nan lari, anpil pawòl kòmanse ap pale la, a l'instar de Joseph Félix Badio ki li menm ta reklame inosans li nan kad dosye asasina a, ebyen nou konnen. E se jis pou fè tounen, se jis pou deplase lopinyon piblik, pou fè tounen lopinyon piblik, pou fè chanje lopinyon piblik, ebyen, Joseph Félix Badio ki vle jisteman sezi opòtinite a pou kapab jisteman atire e reklame inosans li nan kad dosye asasina prezidan Jovenel la, ebyen, nou pral fè w tande ankò yon fwa, ebyen, atravè yon ekstrè odyo Joseph Félix Badio li menm li mete nan lari, ebyen, jisteman, devan pòt tounen nan dèyè kay, medam, mesye, sa ke nou pa ta janm panse, sa ke nou pa ta menm panse, menm nan rèv, ebyen, Joseph Félix Badio ankò yon fwa, li menm, li dan laktyalite atravè odyo sa ke l mete deyò, pandansetan li akize sèten direktè dopinyon, lè w pran tan yon moun tankou Louko Désir, menm jan nou tout te konnen l deja, Garry Pierre Paul Charles, e pou n site sa yo sèlman, ebyen, se jisteman yon wikenn ki pral vrèman, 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 nou kapab di sa, e avèk anpil aktyalite nan kad, ebyen, jisteman, aktyalite a konsènan Joseph Félix Badio, e si nou kapab konnen, ankò yon fwa, ebyen, pa rapò avèk rezolisyon ki te pran bò kote jisteman, e sou Konsèy Sekirite Nasyonzini an, ebyen, nou wè la, ebyen, aprè ke nou te fin pote demantisman ki te relatif pa rapò avèk non lye pa rapò avèk jisteman, entèvansyon ki ap gen pou fèt an Ayiti, ebyen, nou wè la, ankò yon fwa, yo tounen avèk sa dan laktyalite, kòm kwa, o debi di mwa de novanm, pral gen yon entèvansyon, nou kapab di, ki ap gen pou fèt nan peyi a. Donk, manman pitit mare vant, n ap kontinye jisteman. E reklame nou pa dakò jisteman pou ke jisteman gen entèvansyon ki fèt an Ayiti. Ebyen, ansanm de pwen sa yo nou pral gen pou nou debat nan edisyon sila, ankò yon fwa Anderson, n ap elabore pou moun yo. Enben, Leonel, san pèdi tan, n ap rantre avèk enfòmasyon yo, kote nou wè Joseph Félix Badio, prezime asasen e nimewo 1 nan dosye lanmò defen prezidan Jovenel Moïse depi dènye tan sa yo nou wè ki retounen nan laktyalite, li ta rive some kèk jounalis epi ekri avèk anbasad peyi blan meriken yo yon fason pou fè l fè yon fas a fas avèk premyè dam Martine Moïse ensi ke ansyen direktè jeneral AI enstitisyon polisyè la Léon Charles jodi a la ankò pou n pa di nan lannwit mèkredi 26 oktòb 2022 a kote Joseph Félix Badio ta gaye wonn nan Joseph Félix Badio ki retounen dan laktyalite nan yon voice li pataje atravè gwoup WhatsApp yo, nou wè Joseph Félix Badio ki ta di anpil koze men nou men pou nou menm tout sa l di yo l pa janm di anyen nan voice sa e nou wè akize nimewo 1 e pou n pa di tèt pansant dosye asasina prezidan Jovenel Moïse lan ki ta pale de Sekretè jeneral òganizasyon dwa moun nan, n ap pale de Pierre Espérance kote Joseph Félix Badio ta menase Pierre Espérance nou konnen nan langaj pa bò isit lan, nan langaj kòde a lè yo di yon moun mouch gen pou kaka nan dan yo, tout moun konn kisa l vle di, enben nan ekstrè vwa sa k ap fè laviwonndede atravè sosyal medya yo nou wè Joseph Félix Badio ki ta klame inosans li, ki ta montre li pa gen anyen pou l wè avèk akizasyon ki ta fèt kont li, kote Félix Badio fè konnen tout moun k ap pale yo la jodi a la e tout moun k ap itilize mikwo yon seri lidè dopinyon, an lokirans Pierre Espérance, se moun ki ta patisipe nan zak asasinay prezidan Jovenel Moïse lan, Félix Badio, ki ale pli lwen pou l fè konnen jodi a la, li met tèt li anfas Ariel Henry e li menm di tou Jimmy, jodi a la lè w pral gade vòlè twò sou moun anndan peyi sa, si w ka gade Izo k ap fè live e mesye 5 segond yo e mesye Gran Ravin yo e k ap fè live atravè TikTok k ap fè videyo e dan le tan. N ap raple nou, otomatikman yon moun se yon vòlè, otomatikman yon moun se asasen, ou oblije e fèmen bouch ou, ou pa rantre e nan bagay moun, e menm fanmi w tou, gen sa e ki dezète zòn kote yo t ap viv lan, gen sa tou e nou kapab di e ki fè tout sa ki depann de yo pou yo chanje e sinyati yo, paske ou sal non fanmi an e paske ou fè fanmi sa e pa gen e okenn respè devan moun e k ap gade jodi a la aprè Izo ki pa sispann fè videyo e Joseph e Félix e Badio kòm etan asasen nimewo 1 nan dosye e prezidan e Jovenel Moïse lan, nou wè e li soti, li menm arive e menase yon seri ajan polisye k ap e sekirize e premye minis defakto Ariel Henry kote Félix Badio e nan pawòl li, li di e jodi a la Ariel Henry e ki mande pou l rann tèt li avèk e lajistis. Ke Ariel Henry avèk tout akolit li yo ba l e randevou e li menm konsidere Ariel Henry kòm etan yon maryonèt ki fin fè yon djòb sal pou entènasyonal lan e ki deside pran e yon e travay konsa ki se wòl premye minis lan pandan ke peyi an ap fè fas avèk e yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil e Félix Badio fè konnen nan jou e ki gen pou vini yo moun ki gen pou mouri anndan peyi an, polisye ki gen pou tonbe. Tout moun sa yo ap mouri sou konsyans Ariel Henry, tout moun sa yo ap mouri lakoz Ariel Henry e fòk Ariel Henry an mezi pou l reponn avèk kesyon sa yo, nou wè l ale pli lwen kote li ta menm pale e sou. Nou konnen tout sa yo Jimmy, se yon fason e Félix Badio ap fè pou w kapab e montre pa gen anyen e ki ta fèt kont li, pou w kapab e kontinye klame inosans li, lè w pral e konnen Félix Badio, yon nèg k ap travay avèk e Lèzetazini depi e digdantan, yon nèg e ki te fè pati e CIA, jodi a la Lèzetazini e voye l devan nou, n ap toujou di sa avèk e gran piblik nou an, menm jan enfòmasyon an te rive jwenn nou, kòmkwa Félix Badio te deja asasine touswit aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse, yon fason pou l pa t pale, nou wè Félix Badio fè w konnen se stimile yo t ap stimile e lanmò l, pandan ke mesye sa yo te gen plan yo t ap konkokte e yon seri plan pou kapab asasine l yon fason e pou l pale. E jan Félix Badio pale tou, lè n ap tande ekstrè a, kòm etan e jounalis, nou wè Félix Badio, li gen men l tranpe. Si jodi a Félix Badio di li ka pale, gen non l ap site nan pwochen jou ki gen pou vini yo, kòm moun ki ta nan asasina e prezidan Jovenel Moïse, se paske Félix Badio pa inosan, e koze e plent e li ta depoze, pou n pa di envitasyon li ta voye bay yon jounalis tankou Luckner Désir e di Louko Désir, yon jounalis e tankou e Gary Pierre Paul Charles, tout sa e divèsyon, e nou konnen jwèt k ap jwe a byen, se yon plan makrab li ye, se yon jwèt koken li ye jodi a la, pandan Lèzetazini mande avèk e tout e peyi ki konstitiye l'ONU pou e voye yon fòs militè anndan peyi an, toujou nan enterè l, toujou e pou eksplwate e ti rès resous nou yo, nou wè yo vini avèk yon lòt dosye, nou konn peyi Dayiti, se dosye e ki rantre dosye, Félix Badio, depi anviwon 15 mwa e ki gen avi de rechèch e dèyè l, nou pa janm tande l pale, e jodi a menm, pandan e gen posib pou e vini avèk e yon fòs militè anndan peyi an, e anpil peyi manm l'ONU e pa dakò, nou wè Félix Badio vin pale pandan ke nou konnen se jwè Lèzetazini li ye, se jwè e lakay Tonton Sam e Félix Badio ye, enben e Jimmy, n ap pèmèt avèk e gran piblik lan tande e yon e ti bout e nan ekstrè kote Joseph e Félix Badio ta lonje dwèt li tou e son moun tankou e Kiko Sen Remi, son moun tankou ansyen senatè Jean Hector Anacarsis, kòm kwa se lakay. Anderson, lè w pale de Kiko Sen Remi, tout moun konn kiyès ki Kiko Sen Remi. Lè ke w pale de Kiko Sen Remi, ou pale de ekip Michel Martelly an. Bòfrè Michel Martelly, Kiko Sen Remi, ki akize egalman. Wi. Wi, e Jimmy, e nou konn Kiko Sen Remi, e se ti frè e madan e Sophia Martelly. Alò, e nou wè Joseph, e Joseph Félix Badio ki di w, lè mesye sa yo ap planifye e tout sa y ap planifye, lè y ap e fè planifikasyon nan e ki pa nan enterè mas e popilè la, pou n pa di ki pa nan enterè peyi Dayiti, se lakay Kiko Sen Remi y ale, se lakay ansyen senatè Jean Hector Anacarsis, mesye sa yo ale pou yo kapab vin kraze peyi an, e jodi a la tou, nou panse 2 non sa yo ke e Joseph Félix Badio e site a, kòm etan prezime asasen nimewo 1 nan e dosye lanmò e prezidan Jovenel Moïse lan, Kiko Sen Remi yo ta dwe envite l, e yon moun tankou Jean Hector Anacarsis, yo ta dwe envite l pou n pa di fouke nèg sa yo mete yo dèyè bawo. Dayè gen yon jounal e nan peyi e Lèzetazini ki te deja e revele ke prezidan Jovenel mouri, se lakoz nèg ki t ap fè dil dwòg anndan peyi an, se lakoz nèg ki t ap vann zam anndan peyi an. Nou wè non Joseph Michel Martelly te site, nou wè non Kiko Sen Remi te site, e jodi a la, e Joseph Félix Badio bay rezon avèk Miami Herald, byen ke anpil moun te toujou ap di Miami Herald se yon medya ameriken li ye, pa gen okenn atik yo pral ekri ki pral an favè peyi Dayiti, pa gen okenn atik yo pral ekri ki pral fè acheminman yon fason e pou jistis rann avèk e feu prezidan e Jovenel Moïse. Jodi a la, nou wè Joseph Félix Badio fè konnen Kiko Sen Remi, Jean Hector Anacarsis, se 2 pèsonalite sa yo, otomatikman plan ap konkokte pou kraze peyi Dayiti, se kay moun sa yo y al reyini yon fason pou diskite tout plan, e li menm ale pli lwen pou l fè konnen ke Pierre Espérance, RNDDH, yon seri jounalis e jodi a ki di yo se lidè e dopinyon, yo gen pou wè, yo gen men yo tranpe nan koze asasina e prezidan e Jovenel Moïse. Voilà, jis yon segonn medam mesye, se si e sèten m konnen gen anpil enfo, men avan tout analiz, avan tout refleksyon ke n ap fè, youn nan bagay ke nou dwe poze tèt nou kesyon, pou ki rezon, kisa k fè se kounya la e Félix Badio deside pale? Atansyon, evidaman, li pral ba w rezon an, li pral ba w eksplikasyon an, men èske se vrèman rezon an sa, medam mesye? Èske se vrèman rezon an sa ki fè ke jodi a la nou wè Badio k sòti nan silans li? E mwen di nou, pa bliye kiyès ki Badio, misye se yon pwofesyonèl, un vrai professionnel la. Sa vle di se pa nenpòte ki la. Se yon moun ki kapab manipile w konsa. Ok? Se yon moun ki gen dwa di w lapli ap tonbe pandan gen gwo solèy. Mesye sa yo etidye nan domèn sa. Epi gen yon jwèt de psikolojik k ap fèt la. Yon jwèt de psikolojik, medam, mesye. Sa vle di ke mesye sa yo tèlman gen kapasite, menm lè l ta pase nan yon detektè de mensonj, menm lè yo ta fè l pase nan yon detektè de mensonj, yo, ce sont des spécialistes ke li kapab detounen machin nan. M pa konn si w konprann. M p ap di ke sa l di yo pa vrè non, paske nou pa an mezi pou n di sa. Men pou kisa k fè sibitman se kounya ke Badio ap pale konsa? E nou toujou di l, atravè yon pwoblèm, yo kreye yon lòt pwoblèm. Jodi a la, si Lèzetazini nou wè ki aktyèlman ki an difikilte, pou pa di administrasyon Biden nan, si gen yon moun ou t ap ejekte, si gen yon moun ou t ap retire, ou t ap fè l pote tout chaj yo, kiyès li t ap ye? Kiyès, selon nou menm, ki t ap, li t ap pi fasil pou nou fè, pou nou blame, byenke moun sa gen dwa pa inosan? M panse l senp, yon moun ki gen 73 an, ki pa gen anyen a pèd, e ki pa, jan yo di, ki pa gen madanm, ki pa gen pitit, se sèl ti kleren l li bwè maten, midi, swa, li fasil. Atansyon, nou p ap di plis, men avan sa, ban m pran reyaksyon Salomon, epi avan nou tande vòys lan, medam, mesye, konplo agoch, konplo adwat, jodi a la, se pèp ayisyen e prezidan Jovenel, yo mèt fè sa yo vle, prezidan Jovenel ap jwenn jistis. Nou pa konn si se espri prezidan Jovenel, nou pa konn si se zonbi l ki ap souflete Badio k ap fè l depale konsa, men lesansyèl, yo mèt fè sa yo vle, Jojo ap jwenn jistis li. E Salomon, n ap salye w. E mwen salye Jimmy, mwen salye Leonel, mwen salye Anderson e ki t ap fè yon bèl rale la. Monchè, finalman, mwen, lè m ap di nou Ayiti se yon peyi komedi, Ayiti se yon peyi, franchman, a chak fwa w leve, tankou ti pè a te di, gen de bagay w ap tande, menm moun fou sezi. Pafwa, w ap poze tèt ou kesyon, èske Ayiti pa yon kontinan apa? Èske Ayiti pa yon kontinan apa? Non, e pa depi w ap deprime moun nan non, Jimmy. Paske, ou konn sa, ou konn tande yo konn di w, e zonbi, zonbi, zonbi leve nan sèkèy m pa konnen. Jodi a, sòti Badio Félix sa, poukisa se konnya Badio Félix ap pale, apre 15 mwa? Se sa anpil kesyon, se sa anpil moun ap kesyone. Apre 15 mwa, Badio ap di w li te malad, li patati, li patata. E Badio Félix sòti, e youn ankò lòt kesyon m pral poze, kòman fè yon enspektè al nan anbasad amerikèn, al dèyè viza, yo tou kenbe l. Men, si yo tou kenbe enspektè a, pou y ap mennen ankèt sou li, Si Badio pa nan manti ak tèt li, Badio di li pran pye l, l al nan grèf, l al depoze plent. Badio di se menm li menm ankò k pran dokiman ankò, l al nan anbasad amerikèn. Bagay sa, franchman, yon moun fò kòmanse di w pèdi, ou pèdi. Kounye a la, yon non yon moun, jodi a la, Kesyon m ap poze tèt mwen, Izo kounye a la, ansanm de plent ki poze kont Izo, ansanm de nèg, li enpòtan pou nèg sa yo pran pye yo tou, y al depoze plent kont moun k ap fè dè akizasyon kont yo. Jodi a, si Badio gen avi de rechèch Non lanmò yon prezidan paske m dakò selon lajistis toutotan moun nan poko kondane Leonel e e ou poko kapab retire dwa dwa sivil li men lè w gen avi de rechèch kote dcpj mete yon manda damne kote w jwenn pou l arete w epi pou m tande ou di se epi yo ou te pran w al depoze plent m ap poze kesyon èske Badio nan verite ak tèt li oubyen èske jodi a la li twò alèz mwen m ap tande Badio ankò pale li di bon kesyon CTU a e e e e moun ki te pran pye yo al mete lòt bò a Badio fè yon ekip akizasyon e youn nan bagay Badio sot di la talè a Badio di, Badio atake Martelly. Li pa atake Martelly dirèkteman, men endirèkteman, paske fò moun yo konprann wi. Lè l di nan Dèlma e, e minis e Gué, e li di Kiko, e moun sa yo gen bòs yo, e lòt bòs la, li pa lòt moun. Paske se dekòtike n ap dekòtike. Se dekòtike n ap dekòtike. A di Badio di pa gen zanmi la. Men kounya, ann gade sòti Badio a, ki garanti Badio genyen ki fè l sòti konsa? E jodi a Badio sòti tou, e li sòti pou l fè moun pè. Badio konpòte l antanke e Ben Laden, kòmkwa on nèg ki konn kache on kote, epi kounye a k ap fè moun menas. Badio kòmanse entimide anpil moun anndan peyi a. Èske Lèzetazini jodi a pa dèyè sa? Èske jodi a la se pa yon plan kounye a la y ap itilize Badio Kòm kwa yo fè tout sa yo konnen anndan peyi a pou kreye yon kawo, e jan yo bezwen kawo a fèt li pa ka fèt, men y ap itilize Badio kounye a la pou vin kòmanse atake, kòm Badio di nan mal nan mal nèt, nan cho nan cho nèt. Bon, on nèg tankou Badio, li di w li pa gen pitit e li pa bezwen pitit tou. Jodi a m panse ke bagay la konplike e bagay la an konplike. Men la, Men Salomon, si w pèmèt mwen. Wè Leone. Alò, nou t ap swiv Badio ki li menm deklare li gen papa l ki gen plis de 82 zan e sa pa enterese l menm si papa l, menm si papa l ta prann tèt li, e eskize m lespresyon, e Badio ankò ki di, jisteman kote ke li rann rapò dcpj a kòm yon rapò politize, e nou konnen Badio Joseph Felix ki li menm pwofite de timing nan, paske ke l'on veuille ou non, nou nan yon konjonkti la de soulèvman popilè, Badio ke l'on veuille ou non, li pwofite de sa. Men sepandan, la sortie de Badio, ki li menm jisteman, jounen jodi a, ke nou moun, nou te konnen, il fut un temps dans l'opinion publique, nou te konsidere kòm yon moun ki te mouri, ki pa t menm an vi ankò. Men ke l'on veuille ou non, èske soti Joseph Felix Badio a li benefik pou moun k ap chache jistis pou Jovenel Moïse yo? M panse ke li kanmenm benefik, paske ke l'on veuille ou non, genyen verite ki kapab sòti, menm si Joseph Felix Badio sòti, se paske gen tout asirans de sistèm nan. Gen yon pakèt aranjman ki petèt deja fè, yo ba l asirans ke sistèm nan, yo p ap kanmenm tou pyeje li. M panse ke, men nou menm, les enquêteurs de la justice pou prezidan Jovenel Moïse, nou menm k ap chache jistis pou prezidan Jovenel Moïse, m panse ke nou kanmenm kapab jisteman pwofite de sòti Joseph Felix Badio a pou ke dosye a nou manyen l, menm si kanmenm se pou fè detounen lopinyon piblik, se pou fè moun detounen sispann mande depa Ariel, yo vin a dosye sa, wè se moman sa yo vin avè l, men ke l'on veuille ou non, m panse ke nou pral itilize sa jisteman de bòn manyè pou ke dosye jistis la pou nou jwenn li, ke l'on veuille ou non, m panse ke kanmenm dosye a jistis pou Jovenel la ki li menm detounen la pou de bon, m panse ke Jimmy li pral kanmenm benefik pou pèp ayisyen an, menm si kanmenm se yon asirans ke l genyen. Voilà, e nou pral envite nou tande vòs sa, medam, mesye, m kwè ki dire petèt une vingtaine de minutes. E men senpleman, senpleman, jan mesye yo ap di nou la, medam, mesye, soyez e fòk nou pridan anpil, fòk nou pa nayif, paske Badio gen mèt. Badio gen mèt, medam, mesye. Badio gen moun, gen moun k ap di l lè pou l pale, lè pou l pa pale. Ok Badio gen mèt. Epi se si e sèten dans les jours à venir FBI ap arete Badio. Men avan yo arete Badio, se si e sèten gen de garanti k ap bay la, gen de garanti k ap chèche la. Ok Gen de garanti k ap chèche. Donk fòk misye fòk misye kòmsi melanje kat la. Gen de non li site, nou tout konn, nou te tout, nou tout nou te konn sa deja. Men se senpleman, jan nou di l, pridan anpil sou dosye sa, senpleman Badio li gen mèt, N ap raple w se yon pwofesyonèl. Ebyen, ban nou envite w tande odyo an, e medam mesye, epi pa la swit, ou menm tou, n ap byen kontan tande opinyon w un peu plus tard. E, men, senpleman, bagay yo p ap ret konsa. Nou pati pou. Salitasyon e respè a tout moun ki gen zòrèy pou tande e ki vle tande m vrèman. Se pa lòt moun, se pa vwa lòt moun, pa gen emosyon, pa gen santiman. Se byen lakize prensipal, jan yo di l la, lasasen prensipal, jan yo di l la, lotè, òganizatè, planifikatè, jan yo di l la, se Joseph Félix Badio, li pa lòt moun. Aprè plis de 14 mwa de silans otou de yon dosye parèy, ke anpil moun pran ap plezante avè l, nou ka poze kesyon poukisa se mentenan ke m deside pale. De rezon. Te gen yon ti pepen de sante, tansyon ateryèl mwen te nan yon wotè demezire, e m te gen yon semi atak AVC, epòl dwat mwen, machwa enferyè mwen, m te gen jansiv mwen avèk de dan te defò ki te rann mwen pa t genyen yon langaj ki ta pral kapab pou nou pèmèt tande vrèman sa m ap di a. Dezyèmman, lasajès. Kòman m ta ka fè pale an menm tan ke n ap pale? petèt nou gen anpil enfòmasyon n ap bay. Se tout enterè pou m tande olye ke pou m pale an menm tan ke n ap pale. Se yon kesyon d'edikasyon. Me voici. Je suis là disponible. Continuez dans vos entreprises mafieuses. Il n'y a pas lieu de s'arrêter car l'homme en question est toujours encore en vie. On n'évite pas la guerre et la reporter profite à l'ennemi. La vérité, la justice, la paix ne sont autres que la guerre des idées. L'heure a sonné, messieurs et dames. Malheureusement, vous venez d'allumer un feu. C'est à vous de l'éteindre. Au nom de l'esprit des quatre vents, suivant les quatre moments clés de l'année, les deux solstices et les deux équinoxes, me voici.